Frè m ak sè m yo, pitit Bondye m yo, kretyen, moun ki renmen levanjil yo, menm jan yon moun ki filozòf, se chak jou l ap aprann, mwen menm ansanm avèk ou, se chak jou, wi, e pou n eseye konprann levanjil la pi byen. Pandan m t ap fè yon ti lèkti, chak lè w fè yon lèkti, se tankou m ta di w pa t janm wè l deja. Malgre depi w timoun w ap wè l, men Bondye toujou ap renouvle pawòl li. M t ap li Ak chapitre 10 vèsè 1 a 28, byenke se tout chapit la, men m te vle rete senpleman nan vèsè 28 la. Mwen jwenn yon sijè ki di, ki fè m wè ke levanjil lan se rayi peche men renmen pechè. Sa vle di si Bondye renmen pechè yo, mwen menm avèk ou tou nou sipoze renmen yo pandan ke nou rayi peche, peche, sa moun nan fè ki mal, sa nou fè ki mal, nou rayi l, men nou pa rayi tèt nou, ni nou pa rayi moun ki nan peche. Premye sa n dwe konnen, e selon Ak 10 vèsè 28, Bondye pa vle n gade pèsòn moun kòm moun souye ni enpi. E si Bondye t ap chèche moun ki gen kalite ou ki kalifye, nou pa t ap janm ka twouve nou fè pati de levanjil. Paske mwen avè w se de moun enpi. Women 3 vèsè 23, car tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Selon pwen de vi jwif yo, alò se nan Ak 10 la wi n ap fè lekti, Pyè oubyen sètadi Kònèy ki te yon payen, se te yon move moun. Poukisa? Se paske misye te konn manje manje ke jwif yo pa manje paske yo te konsidere manje sa yo kòm manje enpi. Dezyèmman, Kònèy tou te renmen asosye l ak moun ke Jwif yo konsidere kòm move moun. Twazyèmman, Kònèy te prete sèman kòm yon lidè devan Seza. Sa pèmèt pou Jwif yo Kònèy se te yon nonm ki pa bon moun, se yon nonm ki pa pwòp, se yon moun ki enfrekantab. Epoutan, selon vèsè 2 nan Ak 10 la, Kònèy se te yon nonm pye, yon moun ki te gen krent pou Bondye anpil. E Jwif yo, menm Pyè avèk disip li yo, yo te wè Kònèy kòm yon moun enpi. Kònèy te gen de bagay li te fè ki te atire atansyon Bondye. Misye te renmen lapriyè anpil nan pye Bondye. Lapriyè se le souffle du chrétien. Lapriyè se yon fil telefòn konekte nou a Bondye. Lapriyè mete nou pre Bondye. M renmen chante ki di sere m pi pre ou, tou pre kè ou se trezò m. Lè w ap priye, ou se yon moun ki gen yon koneksyon avèk Bondye. Dezyèm sa Kònèy te gen lakay li k atire atansyon Bondye, li te yon nonm ki jenere anvè lè pov, li te renmen ba pov, li te renmen ede pov moun ki pa genyen yo. Souliye sa, kòm kretyen, kòm kalite, nou dwe renmen lapriyè e nou dwe moun ki renmen ede moun, pa sèvi devni yon zouti pou bon pou Bondye. Labib fè m konnen ankò Kònèy te pur e li menm avèk fanmi yo, fanmi li, yo te krent Bondye anpil. Epoutan, malgre tout kalite ou wè Kònèy te gen, levanjil la poko te preche pou payen yo. Se te Jwif yo ki te konn tande levanjil la. Sa fè w ka jwenn kèk moun ki pa vin legliz ki gen pi bon kalite pase moun k ap vin legliz, pase gon chante ki di kite Dye kondwi ou nan lavi ou chak jou, nan mond sa pa gen pè ni repo. Ou gen dwa ap vin legliz men si w pa lage w tout bon nan men Bondye kòm chante a di, poukisa w pa lage w nan men Lesenyè kite l fè sa l vle avèk ou. Pyè te, Kònèy te lage l nan men Lesenyè. Men Bondye pa t vle kite levanjil la pou Jwif yo sèlman, li te vle louvri pòt la bay payen yo. Pa bliye gon vèsè nan Bib la, Efezyen 2 vèsè 17, ki di, lapè pou moun ki lwen, lapè pou moun ki pre, lapè pou jwif, lapè pou payen, lapè pou rich, lapè pou pov, lapè pou moun legliz, lapè pou moun ki pa moun legliz. Pou Bondye te kapab rive avèk levanjil la, lagras la, paske levanjil, pa bliye, se la bòn nouvèl, la bòn nouvèl de ki? De ki? La bòn nouvèl de la gras, la bòn nouvèl du salut. Ou konprann sa m vle di w, la bòn nouvèl peche nou padone. Men pou Bondye te kapab elaji gras la, elaji levanjil la, pou l rive vè nou, Bondye te oblije pase pa oubyen itilize Pyè. Yon nan nèg relijye ki te pi rasis, ki te gen plis prejije ke w pa ta janm panse. Men nan yon vizyon, Bondye te montre Pyè yon nap ki t ap desann soti nan syèl la, vin jwenn Pyè sou latè. Sou nap la, ou te jwenn tout bagay enpi, tout manje rèptil, tankou krapo, koulèv, vèdetè, anpil zwazo volaj ke Jwif yo konsidere kòm bagay enpi, yo pa manje yo. Nap la te desann twa fwa, epi se konsa te genyen yon vwa ki te soti nan syèl la ki di Pyè, Tue et mange. Se yon leson wi Bondye t ap trase avèk Pyè, paske levanjil la, li senbolik, li pwofetik e li parabolik. Pyè te di, Non Senyè, m pa manje bagay souye. E pandan de fwa, Pyè te tande menm vwa a k ap di li, sa Bondye deklare pur pa dwe konsidere devan lèzòm kòm bagay enpi. Bondye itilize moun ki fèb yo pou kapab fè de grandes choses. La gloire de Dieu se manifeste dans la puissance. Se sa fè Jezi di pa jije, pa jije, pa jije. Ou gen dwa gen yon moun ou pa vle ou aje, ou gen tout jan de prèv ke moun sa se yon pechè ye, se yon move moun. E poutan moun sa kapab yon enstriman nan men Bondye. Se sa fè nou toujou ankouraje pitit nou yo, frè n a sè nou la legliz. Nou pa vrèman dwe gade anyen sou pastè, ni pra dyak, ni predikatè. N ap jije yo, n ap kondane yo, men pran sa ki bon. Pran sa ki bon y ap di nou an, pase moun ki vòlè pa voye pitit ou vòlè. E si w jwenn pitit ou vòlè, w ap kale l. M sonje gen yon vòlè repite, machann dwòg yo te rele Zobeke, nèg Okap mete Miami. Misye toutan leta pa arete l, eksetera. M konn wè kò misye monte machin gen yon bann ti mesye avèk ap rale valiz nan men moun nan Miami. E poutan, Premyèman, misye se yon gen bon karaktè. Si l wè w, monchè, si konn se nèg Okap ou ye, w ap wè kòman l ap apresye w. Men w konnen gen yon pitit misye yon lè ki te pran yon bagay e lakay la san se pa li ki te ba li, misye te bouyi yon dlo li boule men pitit la. Ou ta di tel pè tel fils, men misye pa t wè l konsa. Èske w konprann sa m vle di w? Se sa k fè mwen avè w, nou pa dwe jije moun. N ap fè w konnen ke gras Bondye a nan Jezi Kris, nap sa, sètadi ke nap la reprezante gras Bondye nan Jezi Kris ki vini pou tout moun. Poukisa nap la te oblije desann 3 fwa? Ebyen, se paske Pyè te lent à comprendre le message de Dieu concernant son amour pour les pécheurs. Bondye te oblije pou atire, kaptive atansyon Pyè, li te fè nap la desann 3 fwa e l te fòse Pyè pou Pyè manje, fòse Pyè pou l asosye l avèk moun ki vòlè, avèk payen, avèk des gens de mauvaise vie. Se leson sa Bondye te vle montre Pyè. Pa gen anyen ki souye. Dabò, nou menm kòm kretyen, nenpòt kote n ale, yo ban nou manje, Labib di nou se pou nou priye, rann gras. Piske nap la te desann pandan 3 fwa, e Pyè te tande vwa k ap di tu e manj, finalman, Pyè t oblije koube. E se konsa, kòm rezilta, Pyè te dakò pou l te kapab rankontre ak Kònèy, pou l t al lakay Kònèy. Misye t ale nan yon espri de fwatènite, e kote ke li t al preche levanjil la, li t al kominye avèk li, ou konprann, nan siy de fwatènite. Sentespri a te desann sou tout payen yo ki te kay Kònèy, menm jan l te desann sou Jwif yo tou ki t akonpaye Pyè yo. Bagay sa konfime levanjil la gras la se pou ni jwif ni payen epi tout sa montre nou selon Ak 10 vèsè 28 la Dieu nous a appris à ne pas regarder aucun homme comme souillé et impur. Se honorant, se honorant autour de notre Maître, soyons unis. Se Bondye li menm. M konn tande moun yo di sa wi, se lè m ap rekòlte na triye bougon. Ou konprann? Se lè Bondye vini, li va retire, li va separe livrè yo avèk ble yo. Men pou mwen menm ansanm avèk ou, an nou apresye tout moun, an nou renmen tout pechè, pase Bondye renmen yo. An nou renmen tout moun, an nou apresye tout moun yo pa vle wè. Nou menm an nou montre yo lanmou ki chita nan levanjil de gras la. Levanjil se rayi peche, men renmen pechè. Ke Bondye beni nou, frè m ak sè m yo.